Hier joué, non? Il a paramétré de telle sorte que tous ses joueurs sont en forme. Moi, les miens n'étaient même pas en forme jusqu'au gardien. Ça, c'est quel anti-jeu, ça? Ça, c'est quel anti-jeu, ça? Tu joues avec quelqu'un, il paramètre les trucs. Et tes joueurs ne sont même pas en forme, mais tous ses joueurs sont en forme. Ça, c'est l'anti-jeu. C'est que prochainement, c'est que c'est moi qui envoie mon code, hein. Je paramètre tout normalement. Ça, c'est l'anti-jeu. J'ai même seulement oublié de filmer ça. Tous mes joueurs n'étaient pas en forme. Le gardien, c'était rouge. Tous mes joueurs, je vais mentir pour gagner quoi. Je sais que quand on envoie le code comme ça, celui qui reçoit, c'est lui qui paramètre tout. Il met tous les joueurs doivent être excellents, bon, en forme. Lui n'a pas paramétré ça comme ça. J'ai oublié seulement de prendre la photo. Dit qu'il paramètre tout normal, tout. Les joueurs doivent être en forme. Pa gen youn nan jwè m yo k te bon. Anpil koken fèt lè match yo pa jwe live. Amazing panse li te fin bon sou ekip Visca a, sou ekip afriken an, men se domaj li pat met bon non ekip li an. Federasyon bay yo chak 0 0. Infernal Clan bat Géants de l'Olympe 3 a 2. Galactic bat Full Force 5 3. Akaza Akaza kraze CVG 6 0. Invictus kraze Titan 5 a 1. Epi men krèm, men krèm, men krèm mayi a wi. Men krèm, men krèm, men krèm mayi a wi. Pantè touye Tiki Taka 8 a 1. Ekip sa raple m Brezil Lalmay. E federasyon silvouplè met ekip sa deyò nan chanpyona a pou mwen. Nou pa kapab ankò. Ekip sa yo rele Tiki Taka a twò sòt. Ekip sa twò sòt. Epi pou n fini, Venom bat Otantik 3 a 0. Flanbo Nwa bat Full Teknik 3 a 0.